Bonswa mes amours, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa li pa lòt ke Tati Nana. Nou konnen depi gen tounaj, fòk nou pote ti tèt vlog la pou nou. Tounaj la pral kòmanse la mes amours, ok? Ret branche. M pral fè nou viv kòman tout bagay ap pase. Ok mes amours, jan m te di nou an, tounaj la pral kòmanse, ok? Ou konnen fò m ban nou sa k ap pase nan ti tèt tounaj la. Atis nou yo, y ap achte. Medam yo ap achte baboukèt. Tati ak la, tati a. Ok. Ti kole. M konnen w pa pa danse. Medam yo vin fè acha la mes amours. Ok. Yo vin fè acha. Nou konnen tout kote m ye, fò m ale avèk nou, fò m moutre nou tout bagay timoun. Ou konnen m renmen nou anpil. E pou ou shop la? Oh wi. Nou vin achte, fò m moutre fanatik mwen yo tout sa k ap pase jodi a. Wi, tout kote m ye yo ap la avè m. Ah, ok. Sa e shop ti kole, tout sa w bezwen w ap jwenn ladan. Ti kole met moun travay. Kole pa vle pou l te bon. Kole pa vle pou yo pa vòlè l nan presi. Bon e moun ou met travay w ap plenyen. Nan shop la. Mwen oblije piti. Oblije met moun travay. Ou pa wè atis la. E lòk pral gen nan ti tèt feyton sa jodi a timoun. Si nou rate ti tèt tounaj sa, nou pa gade. N ap pèdi. M ap pran tout moun. Fi a gen pwoblèm li klere konsa nèg li pap bal on goud e brase lap brase lari a wa klere paw. Ok timoun ann ale nou sot achte ok nou nan lari a la nap mache. Reyalizatè pa nou pa gen lòt se nou l ye. Wi e nou l ye. Pa gen lòt. Non. Si w pa nou menm konnen w pa anyen menm. Nou pa m pap fè mwen nan ti tèt vlog la. Ok timoun ann ale. Ann ale avèk nou. Tout kote m ye fòk nou la. N ap peye yon moun pou kenbe mikwo. Kenbe mikwo, se li ki pi difisil. Se li ki tout moun bezwen. Ba nan kenbe mikwo papa. Ba gen ponyèt. On vlog li ye wi la, poko nan foto non. Sa. Atis la gen. Atis la sou defile. Epi nou pa pale. Pa pale non mezanmi. Nou pa pale. Gade lò, gade lò nan ti tèt vlog la mezanmi. Pa gen la vlog li ye. Wouyy, fè foto pou met sou sèkèy. On bagay konsa li ye. Mezanmi mes amours, nou konnen sa li ye deja. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje, like. Envite yon zanmi. Enben, e tout kote nou ye fò m moutre fanatik yo. E pa sèlman kote ki bèl yo pou m moutre yo. Oh oh. Ou konprann? E tounaj nou pral fè mes amours, ok? Tout kote nou ye, fòk nou la tou, ok? Envite yon zanmi, yon fanmi, nou pa gen lòt kote n ap jwenn ti tèt vlog sa. Se sou chanèl Tati Nana. E pa bliye ban nou love lan. Wi. Sa pa vil Brezil mezanmi. Sa pa vil la. Pa bliye mes amours, nou konnen n ap jwenn bèl feyton sa sou chanèl Yon sèl fanmiy, yon sèl ras. E konsa nou ka ankouraje nou mes amours, ok? Kontinye ban nou love la. N ap mache. Hein? Non, ou konnen. Nou pa ka ap moutre fanatik yo bèl kote yo sèlman, fò n moutre kote ki lèd yo tou. Ou konprann? Fò n moutre kote ki lèd yo tou, ou konprann? Nou pa ka sèlman ap moutre kote ki bèl yo. An menm jan Ayiti gen kote ki lèd, gen kote ki bèl tou, ok? Ann ale timoun, ann ale. Kote m ye nou la tou, ok? Wè tout sakrifis, tout efò n ap fè mezanmi. Ban nou love la timoun. Se konsa w ka ankouraje nou. Ok, pataje l bay yon zanmi, bay yon fanmi. Envite mennaj ou, envite ti zanmi ou, ok? E, papa, manman, pitit, ban nou love la. Ouh! Mes amours. Konnen m renmen nou anpil. Si mwen anba pi bèl m ap choute. Nou pa ka choute sèlman kote k bèl yo non. M pa byen konnen, fò nou ba yo lèd la tou. Nou pa ka chache sèlman sèl kote ki bèl pou nou mete, hein? Oh, nou panse nou pa, sou YouTube nou pral ye la wi. Ton, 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 ton. Wouyy, timoun. Timoun ap danse rara nan lakou Brezil. Non, Brezil la nimewo 1 nan moun ki gade chen. Hein? Non, fanatik yo ap wè. Ponpon. Non, kote k lèd yo fanatik yo ap wè. Kote k bèl yo tou y ap wè. Ok. Ay bèl ti kote, bèl mezon. A ou pa rele kay non, a ou rele mezon. Sa yo rele mezon, mes amours. Tout kote ou pase gen chen. Tout kote ou pase gen chen. W ap defile. Yon reyalizatè pa yon jwèt. Sa pa m pap fè grimas. Mezanmi. Sou YouTube tèt dwat nou ye. YouTube tèt dwat. Se yon bagay konsa l ye frè frè. Ou pa ka pa sou YouTube. Lè w bon ou dakò yo mete w, lè w pa bon ou pa vle. Jan w ye a w a prale cheri. E zòn ki bèl n ap chèche. Ann ale non. Atis yo fatige. Wouyy, fatig pa fatig, fò n fin pran tounaj la jodi a. Avan lapli sa tonbe la, fò n fin pran tout bagay yo wi la. Ooh, mes amours, nou fatige. Si nou wè m pa pale, m pa kapab. M santi m give up. Mwen give up kole, m give up. Ki pap rive 5 minit wi. E sak di a wi. Gad talè a. Nap mache byen pwòp. Nap mache epi nap pale yon bagay. Epi l tou vire sou yon lòt sijè. Ou konn bout.